ka di mesye. Bwè ka yon kote pou brase. Mwen menm, m pa nan grimas. Pwovèb la di, sa w genyen, se sou li w viv. Monchè, jan m ap gade a la chouchou, fò w brase w, paske jan n ye, jan n ye, fò m pase papa. Bebe! Nou nan lari. Fò n brase nou menm. Nenpòt fason an la, fò m pase l, fò m viv. Oh, sa k gen menm mezanmi? Monchè, m t ap tonbe men. Yo, yon bras cho m gen la frè. Monchè, bagay serye. Ou konnen, depi sou pye m, ou konnen m p ap bay. Sa k gen? Monchè, yon bagay cho m gen la, m pa konn sou sa non. Ebyen ban mwen, ban mwen, si m enterese, m ap di w m enterese, si m pa enterese, mwen m prese. Swa sou sa ou sou sa, byen rapid n ap fè l. Ban mwen non, m pa tèlman men, si ban mwen, si m renmen l, m ap wè sa m ka fè menn. Bagay lou menn. An tenis, m pa tèlman tcheke menn. Pa m pran bagay, operasyon la fonksyone menn. M pa tèlman tcheke menn. Rive pi ba a pou wè ka kwaze yon lòt nèg patnè m. Pa cho. Ah, pa cho non menn. Nou menm e konsa nou ye. Nou p ap met bagay nan pye nou. M ap ban nou yon bagay lou menn, nèg ap fè tenten. M ap brase lari a, mwen brase m. Kèt men, jodi a, jan n ye, jan n ye, fò m ta al fè bagay la m gen pou m fè a jodi a. Fò m al fè l. Fò m ta al fè l jodi a. Oh! A ki la, Lento a? Poze. Ou poze la? Poze. Ou konnen depi e Lento ou pa ka travèse sou li. M pa ka travèse Lento a vre non. Monchè, jodi a la mwen, m vin pote yon bagay pou ou la. Bon bagay wi. Oh, bagay serye monchè. Se vre, ki bagay li ye la? Jiska prezan m pa kwè ki sa l ye. Ah, ou konnen mwen m p ap vann fake. E vre? Ou konprann? Oh. M pa kwè, sa l ye menm, sa l ye menm? Tenis wi menn. Tenis. Bagay lou monchè. Bagay lou. Bon bagay monchè, bagay serye menn. Ah. Ou panse Lento a? Ah, m gon kòb nan pòch mwen la, on bagay. M te ka achte l vre, on bagay, m gon kòb nan pòch mwen, on bagay m pral regle avè l la. Hein, sa w ap fè m la Lento? Ou p ap ka pran l non. Hein. An palan de sa, konbyen kòb ou mande pou li la? Monchè, ou mèt ban m 700 mil, m ap pran l. 700 dola? Wi. Ou kwè peyi a gen kòb sa a ladan l menm? Hein. Peyi sa a tèlman di, m pa kwè l gen kòb sa w mande a la. Enben, konbyen ou ka ban m pou li? Ann pale non. Kòm ou di m ou jennen, Hein. m ap ba w 2000 goud pou li. Ah, monchè, jennen an pa ka fè w ban m tout ti kòb sa a menn. Ah, monchè. Konbyen ou ta vle m ba w pou li? Ou mèt ban m 500. 500? 500. Ou genlè sot bwè? Ah, e pa bwè, monchè. Ann pale, monchè. Sa m genyen li menm, m ofri w. M pa gen plis. Pa gen pwoblèm. Kòm m jennen, m bezwen, ou mèt ban m. Senpman, ou di m bagay lou. Bagay, oh! Ou konnen m ap met fake? Ok. Men, 2000 goud la m te genyen nan pòch mwen, pou m al regle yon bagay. Ah! Pou m al regle yon bagay. Ok. Yo, bagay move. Bagay move. Bon m di w. Move move. Ou wè li, depi w fin met bagay sa, ou mèt ban m bri. Ok. W ap jwenn lòt toujou wi. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Ebyen, ou lage. Ah, monchè m lage pi m. A byen Lento a. Pa gen pwoblèm non. Rèt mwen Lento, Daniel pote yon tenis vann mwen. Pou misye mande m gwo 700 dola pou yon tenis. 700 dola mesye, m pa kwè peyi a gen kòb sa misye mande m nan non mesye. Antouka m lage yon 400 dola nan men misye, m pran sa. Tèt chaje, bon mwen gade ankò, m pa kwè, m pa kwè. On nèg yo rele Lento, 2000 goud. Mwen misye t ap janbe Lento mwen menm. Te mezire tenis ki chè a. Te mezire. Oh! Sa misye vann mwen pou tout kòb mwen an? Dayè n pase sou Lento. Se mwen menm ki pral byen pase. Wi m pral byen pase. Antouka, m pa kanpe non. M prale. Ay, m bon sou Lento.